Mesye dam, m ap fè videyo sa a, alò se pa t entansyon videyo sa a ke m te genyen, men lotrejou m al nan yon fèt, mwen wè ke e pandan mesye yo nan fèt lan, vè 11 è edmi, minwi, ann di ke gaz nèg yo fini, epi nèg yo menm menm menm, m wè nèg yo pran yon chabon, yo mete andedan gril la. M di o, yon gril gaz, kòman yon gril gaz fè gen afe chabon ladan l? Nèg yo pa bezwen konnen. Pa egzanp, m ap pran kamera a, m ap zoom in. Pa egzanp, ban m fokis sou sa a, pou nou kapab wè sa m ap di nou an. Nou wè tank gaz lan. Epi, bò sa a li menm, se bò gril lan aktyèlman. Nan bò sa a, se bò smoker an. Nèg yo kareman, gaz yo fini. Nèg yo pran charbon, yo met andedan sa a la. La yo lage, eleman pran, misye pran yon sòt de kabarè, li mete charbon ladan. Guys, that's dangerous. Don't do that. Because yon grill ki fèt pou l pran gaz, li pa sipoze gen charbon ladan, unless ke ou menm ou konvèti li, ou konn sa w ap fè. Ok? Pa mete charbon nan yon, pandan se tan, tank gaz la te anba grill la kote l met charbon. Antouka, jodi an, m ap fè ti videyo sa pou nou, pou m montre nou diferans ant yon grill avèk yon smoker. Ok? Tou lè de pa fè menm travay, men m kapab di tou lè de fè menm travay nan yon lòt sans. Pa egzanp, lè w ap gade sa a, sa k andedan nan, those are pellets, ok? Ti pellet sa yo, lè w mete yo andedan an, gen yon sòt de moulen ki moulen, epi moulen an menm, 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 li gen yon tib ki vin antre andedan la, pa vre? Andedan la a li menm, li brile ti pellet yo, epi li vin smoke, li smoke vyann nan, ki vle di, smoke la vin antre anndan vyann nan, vyann nan vin fime, li ba l yon flavor. Ok, now, stil de grill sa yo jounen jodi an, bon, nou rele, bon, sa li menm se yon Pro Series, Pit Boss, ok? Pro Series lan, se kòmsi m ta di w se yon smart grill, menm jan avèk ou menm ou gen yon smartphone, pa vre? Ok. La li menm, ou ajiste tanperati an avèk sa w vle an. E mwen menm m te ajiste li avèk, m kwè, a 350. L ap pran ti tan pou l monte. Pandan se tan, lefèt ke m gen bagay sa a la ki ouvri. Ou konprann? Epi, lè m pral met vyann nan ladan ni, m ap fèmen ni pou m make sure ke tanperati a monte. Pou l fè kisa? Li pral smoke vyann nan. Pandan se tan l ap smoke vyann nan, l ap smoke vyann nan avèk yon tanperati ki ap fimen vyann nan, jan m te di an. Epi tou, l ap kuit li tou. Men l ap pran plis tan ke si w te mete l nan bò sa a. Bò sa ki gen gauge lan, gauge sa rive jiska 750. Men nou pa bezwen itilize 750 pou n kuit yon vyann. Nou kapab itilize, ann di si n ap fè barbecue ribs, nou ka itilize between 200 a 350 pou nou kuit yon ribs. Sa depan de eksperyans ou. Si ke ou se yon moun ki gen ti tan, ou gen yon 5 èdtan devan ou, ou kapab mete yon slab of ribs, ou mete l nan yon aluminium foil, ou mete l sou 200, ou kite l relax. Si w prese tou, ou ka itilize 250 e pou kuit li. Men mwen menm, m believe in slow cooking. Antouka, e jodi an, e leson, e videyo sa m fè li pou mwen kapab, m kapab edike gon pakèt moun ke m wè k achte grill, sitou la nan Miami. E nèg yo achte grill lan, yon bèl grill, nèg la al nan Home Depot, l achte yon bèl grill nan Lowe's pou 4, 500 dola. E pou l fè fanmi l plezi, li gon bèl patio, li gon bèl pisin. Men kòmsi m toujou wè aprè yon tan, nèg yo vin neglije grill yo. Men si w achte yon grill pou 4, 500 dola, fò w ta pap make sure ke grill sa yo se yon bagay ke ou maintain li, pou make sure ke grill sa a nenpòt lè li ta gon pwoblèm pou ranje l. Premye bagay nou menm m wè ke Ayisyen fè, grill la pa bon, yo elimine gaz la, yo met chabon ladan l. M pral ba w youn nan rezon k fè sa. Nan bò sa a, ke m pa menm fokis sou li, ou gen sistèm sa yo. Ou wè sa yo? Dòm sa yo. Ou wè dòm yo? Kote grès la ap tonbe a, nan vyann nan, toujou make sure ke nou kenbe yo sou tèt orifis tib lan, kote gaz la li menm flam nan ye a. Paske lè grès la tonbe sou orifis tib ray ki bay flam nan, li bouche orifis yo. Li vin kòze to overheat, apre yo crack, lè yo vin crack, kounye a la li vin pa travay. But ou kapab devise yo, ou kapab chanje yo, li pa yon big deal. Men, si ke nou te kenbe ti dòm, ann di ti tèt katedral yo sou tèt e kote flam nan ap sòti a, pwoblèm sa pa t ap rive nou. Ok, ann avanse sou smoker an. Ok, smoker an li menm, ban m wè, ban m reset tanperati an. Ann mete l sou, ann di m mete l sou 475. Ok. Le fèt ke lid la fèmen, li prale ogmante tanperati a. Sa li menm, sa li fè, again, ke li smoke vyann nan. Si w pa prese, ou kapab pran vyann ou, mete ladan l, li pran san ni, li smoke vyann nan. Lè vyann nan fin smoke, ou menm ou pran ni, ou wrap li nan aluminium foil. Nou wè li? Nou wrap li nan aluminium foil, nou met vyann nan nan aluminium foil. Epi, nou mete l la. Ok? Sa a gon kontwòl, ou wè? Li ouvri, andedan sa w ap wè yon dife. Ban m pran kamera a, ban m mete pre pou nou. W ap wè yon dife k anndan sa a. Gade byen wi. Ou wè dife an? Ok, ti pellets yo ke m te di nou an. De tanzawo, li jwenn oksijèn. La tou, genyen yon sòt de, yon lever to provide oxygen, to deprive oxygen. Ok, so m toujou kenbe l nan mitan mwen menm. Ok, la a. N ap gade. Ban m focus kamera m ankò. Guys, I'm a cook, not a cameraman. I'm sorry. There it is. Le moman ke tanperati a rive at temperature, ou nèk mete vyann nan ladan. The good thing about this method, li pa brile vyann nan, l ap pran san li. Li mèt fè 10 èdtan ladan. L ap kuit li, l ap ba w yon bon rezilta. Sa m pral fè la a, m ap mete, m ap tann tanperati a monte, m pral mete vyann nan. M ap, jan w wè li a, tou wrap nan aluminium foil lan, m pral mete l sou li. Lè li fini, m ap fè yon lòt videyo voye ba nou, n a di m sa nou panse. In the meantime, guys, this is grab and go. Ok, wè, grab and go. Sa nou menm nou fè, nou fè events, nou fè parties nan Orlando. Nou genyen de food trailer ki lisanse, sètifye, assurance and everything. Si w ta gon fèt ou bezwen fè, pa gen pwoblèm, rele nou nan 407 556 556 1609. Epi, nenpòt sa nou vle an, nou kapab fè l pou ou. Epi, from there, si nou satisfè videyo an, kite yon like, kite yon ti comment tou. And then m ap reponn nou. In the meantime, bye bye guys. I will see you next time in the next video, okay? Bye.